10 taktik pou sedwi nenpòt fanm. Nimewo 1 an ki se amikal. Avan tout bagay, fò w bat pou zanmi fi an. Si w pa zanmi fi an, ou pap ka sedwi l. Nimewo 2 an, se konvèzasyon. Lè ke w fin zanmi l, w ap fè ti pale avè l, fi renmen sa anpil, w ap chèche yon ti konvèzasyon avè l. Nimewo 3 a, ki se atansyon. Fòk ou toujou pote atansyon avè l, tande sa l ap di w, ba l bon konsèy. Fi renmen sa anpil, anpil, anpil. Kraponnen l. Nimewo 4 la, se kontak zye. Youn nan pi bon fason pou sedwi yon fi, lè w pale avè l, fò w toujou fè ti kontak zye avè l. Pa twò kenbe l nèt nèt pou w pa anbarase l. Fè ti lache lè pou lache. Gade l nan zye, pale avè l, gade bouch li tou. Fi renmen sa anpil. Nimewo 5 lan ki se doub vizaj. Pa kite l annik parèt tankou se yon liv li annik parèt li li jan l vle pou l konn lavi w. Non. Fè yon ti jan anba anba. Fè l yon ti jan, yon ti jan pa mistè devan l tankou lè w vle gen kontwòl sa w p regle, ou konprann? Paske fi pa twò renmen lè l annik parèt li gentan gen kontwòl yon moun a 100 pou san. Nimewo 6 lan, ki se konfidans. Fanm renmen sa anpil anpil, lè nèg kwè nan tèt li. Montre w kwè nan tèt ou, konprann, pa mare tankou yon vye kongo, relax. Nimewo 7 lan, ki se funny. Fi renmen nèg ki renmen ap fè l ri, konprann, ba l bèl ti blag, fè kè l kontan, w ap wè, w ap kòmanse sedwi l. Nimewo 8 lan, ki se swag. Fò w toujou fre santi bon, bèl tenis nan pye w, bèl koup nan tèt ou, konprann? Fi renmen sa anpil, anpil, anpil. Nimewo 9 lan, ki se aksyon. Lè w fin alèz nèt avè l, epitou w ap kenbe men l, pase men bò kòt li, fè ti mache avè l, konprann? Mete kèk ti vibe womantik. Pou n fini, nimewo 10 lan, ki se eksprime w. Gade l nan de boul zye w, konprann? Mete l alèz, di l sa w santi pou li, gade bouch li, pale avè l, di tout sa w anvi di l, w ap wè.